Hey guys, kòman nou ye? Jodi a m vin di yon bagay trè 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 enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke pa janm eseye pran plas pèsonn lòt moun pandan se te yon plas ki rezève pou ou, ok? Pa janm eseye aji nan plas yon lòt moun pandan se tan ou gen tan pa w pou aji pou tèt ou. Pa janm eseye fè sa yon lòt moun ap eseye fè pandan se tan ou gen pwòp destine pa w. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Pa eseye fit ou nan plas yon lòt moun, menm ou a. Pa eseye fit ou nan plas pèsonn lòt moun, paske ou gen plas pa w ki rezève pou ou. Ou gen aksyon pa w dwe poze. Ou gen jou pa w ou sipoze selebre ladan l. Tande m. Jodi an ou ka ap soufri, men demen si Dye ve, rejwisans ou ap vini. Hehehe, m pa konn ak kiyès m ap pale. Le Diplo. Le Diplo Photographie Plus pou foto epi www.lediplo.com pou tout pwodui ou bezwen nan zafè chyen, chat, depi ou gen pet, hit this link up, www.lediplo.com. So never, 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 never try to put yourself in another one position. Never, never, never try to fit yourself in somebody else spot because you have your own spot. Twè m.